Byenvini nan chanèl nou an! Jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou ou kote n ap poze w kesyon nan liv Jenèz la. An total nan videyo sa n ap poze w 10 kesyon. Pou chak kesyon w a gen 4 opsyon de repons. Si w reponn antre 1 a 3 kesyon ou li Bib ou chak ane. Si w reponn antre 4 a 6 kesyon ou li Bib ou chak mwa. E si w reponn antre 7 a 10 kesyon ou li Bib ou chak jou. E si se premye fwa w gade videyo nou yo, nou envite w abòne ak chanèl la e w a kite yon kòmantè w a di nou konbyen kesyon ou reponn nan videyo sa. Konsa, an nou kòmanse. Premye kesyon, Nan ki jou Bondye te kreye solèy la, lalin nan ak etwal yo? Ki repons ki vrè? A, premye jou a. B, twazyèm jou a. C, senkyèm jou a. D, katriyèm jou a. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se D. Se te nan katriyèm jou a Bondye te kreye tout bagay sa yo, daprè Jenèz premye, vèsè 16 a 19. Dezyèm kesyon, Ki relasyon parantal Abraram te genyen avèk Lòt? Ki repons ki vrè? A, tonton. B, frè. C, kouzen. D, granpapa. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se A. Abraram te tonton Lòt, daprè Jenèz 12, vèsè 5. Twazyèm kesyon, Konbyen etaj lach Noye te konstwi a te genyen? Ki repons ki vrè? A, 10 etaj. B, 5 etaj. C, 3 etaj. D, 2 etaj. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se C, se te 3 etaj, daprè Jenèz 6, vèsè 16. Katriyèm kesyon, Nan ki peyi Aga sèvant Sara a te sòti? Ki repons ki vrè? A, Jida. B, Ejip. C, Filisti. D, Silisi. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se B. Aga te soti nan peyi Filisti, dapre Jenèz 16, vèsè premye. Senkyèm kesyon, Kòman yo te rele twazyèm pitit Adan ak Èv la? Ki repons ki vrè? A, Kayen. B, Sèt. C, Abèl. D, Kam. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se B. Se te Sèt ki te twazyèm pitit Adan ak Èv, daprè Jenèz 4, vèsè 25. Sizyèm kesyon, Ki zwazo Noye te lage pou l wè si dlo a te desann lè li te nan lach la? Ki repons ki vrè? A, koukou. B, pipirit. C, pijon. D, kònèy. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se D. Se te yon kònèy Noye te lage pou wè si dlo a desann, daprè Jenèz 8, vèsè 7. Setyèm kesyon, Kòman yo te rele premye pitit Jakòb la? Ki repons ki kòrèk? A, Jida. B, Simeyon. C, Ribenn. D, Jozèf. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se C. Se te Ribenn, daprè Jenèz 35, vèsè 23. Uityèm kesyon. A ki laj Adan te mouri? Ki repons ki vrè? A, 930 ane. B, 900 ane. C, 830 ane. D, 800 ane. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se A. Adan te mouri ak 930 ane, dapre Jenèz 5, vèsè 5. Nevyèm kesyon, pou konbyen pyès lajan yo te vann Jozèf? Ki repons ki kòrèk? A, 10 pyès lajan. B, 20 pyès lajan. C, 100 pyès lajan. D, 50 pyès lajan. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se B. Se pou 20 pyès lajan frè Jozèf yo te vann li. Dapre Jenèz 37, vèsè 28. Dizyèm kesyon, konbyen pitit fi Lòt te genyen? Ki repons ki vrè? A, senk pitit fi. B, 10 pitit fi. C, sèt pitit fi. D, twa pitit fi. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se lè D. Lòt te gen twa pitit fi. Dapre Jenèz 19, vèsè 8. Mèsi bokou paske w te gade videyo sa. Pa bliye, kite yon kòmantè wa di nou konbyen kesyon ou te reponn nan videyo sa. E pa bliye osi pou w abòne avèk chanèl la si w renmen travay n ap fè a. A la pwochèn!